Kòman nou ye? Se Rousse Pub ki antre lakay nou. Jodi an sijè nou trè enpòtan, l ap toujou branche sou relasyon. Pou ou menm ki gen yon patenè k ap fè jalouzi fou pou ou e ki yon ti jan anwiye zòrèy ou, epi pou ou bezwen metrize l pou w sovgade relasyon an. Si w gen timoun avè l, tankou w gentan familyarize w avè l, ou abitye avè l, donk ou ta santi ou pa vle kraze relasyon an, men fason ou ka metrize moun sa a. Paske si tout fwa li anwiye w, w ap wè ou vle kouri, ou vle kite sa, e epi gen fason pou ka metrize l san maji. Dakò. An nou ale. Premyèman nou pral nan pwen negatif ki rann relasyon an kraze, menm lè l fè 1 an, men se 2 moun k ap viv, kòmsi m ta di w fwaye a, yon fwaye ta sipoze, kòmsi m ta di w yon chodyè, alò yon recho ki genyen 3 pye, li manke youn ladan l. Ofiyamezi talè w ap tande pa genyen menm. E depi pa genyen, ou met chodyè a, l ap plonje. Men ki jan l ye. Moun nan, li vini l ap fè jalouz, l ap jalou fou bagay, etsetera. Swa yon mouche, swa yon madanm. Ou menm, mwen konseye w, mwen vote. Gen fi ki konn pa pale, sa vle di meprize moun nan, mwen vote w pou w pa pale nan moman an. Men m pa vote w pou w pa janm mande l chita. Apre pale a, fò w mande l chita. Gen de bagay. Si w pa janm mande l chita, ou pa janm planifye w pou w mande l yon chita, se ou menm ki kraze relasyon an. Ou te vle relasyon an kraze, se sa l vle di. Men, si tout fwa ou mande l chita, men kijan pou w al sou do pye l. Aprè yon gran diskisyon fin pete nan kay la, zanmi, bagay, plede pale anpil, tèt ou ap cho, paske ke w antò, ke w pa antò, tèt ou ap cho. Ou kite moun nan fin pale, fin pale, fin pale, yon fason pou pa plis aktive dosye a, ou konprann, pou pa ajite dosye a, plis ou ba l vag. L ap santi l yon ti jan fwase wi, si tout fwa ke ou pa janm reponn wi, men kalme w. An demen ou an pli ta, paske gen moun ki kretyen, kretyèn, yo pa vle dòmi san, dòmi fache, pou priyè a ka gen plis sans. Ou dwe.